manman o! Èske w pran nouvèl yo deja? Jan bagay la ye la a, ou ka sezi wè ou kouche nan kabann ou ap dòmi. Lè w leve demen maten ou wè se twit k ap fèt, ou prezidan nan peyi Dayiti. Jan ti pwovèb kreyòl la di, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Medam, matmwazèl e mesye, aprè plizyè jou, yon gwoup politisyen ki reprezante 9 akò ak kèk manm nan dyaspora a t al lapriyè nan Lwizyàn, priyè a monte, gras la desann, yo jwenn prezidan pwovizwa ki pral dirije peyi Dayiti. Kriye ayayay gen Bondye! Alelouya glwa! Men talè, Poukisa se Fritz Jean yo chwazi? Ki karyè politik li? Men jan map gade la frèzesè, nan jou ki te pase yo, PN ansanm avèk Montana te siyen yon pwotokòl dakò, sa vle di Ayiti pral gen 6 prezidan, wee! Medam, madmwazèl e mesye m pral eksplike ou tout bagay e jan map gade la, Dyaspora choute dèyè Ariel. M pral eksplike w. Bon, chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Si w wè mini jistis la ka fè deklarasyon sa, Jovenel se zo pwason koke nan gòj yo pou tout bon. Nan yon atik Wall Street Journal pibliye, Frè e sè byeneme, mini jistis peyi Dayiti a, Bertho Dorcé deklare gouvènman ayisyen an ta pral mande peyi Jamayik pou ekstrade John Joel Joseph pa bò isit, men rezon ki fè nou pa mande l se paske Ayiti gen ensekirite e non sèlman sa tou, Ayiti se peyi ki pi pòv nan rejyon an. Donk nou pap ka jere John Joel Joseph, prefere ameriken pran l pito. Poukisa l fè deklarasyon sa a? Jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè nèg pa janm piti, men se pye kanson yo ki piti. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini. Pandan m ap envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco, zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, mezanmi kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa map diw mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè. Kont sa a ki se te, Bouda papa m fè venn-venn. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se Palmis. Ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen. Ti babin 4 fas. Ti babin 4 fas. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, Ebyen, reprezantan 9 akò plis kèk nèg nan dyaspora a te monte Lwizyàn yo al lapriyè. Priyè a monte gras la desann, yo soti avèk prezidan ki pral dirije tranzisyon 2 zan. Èske n konprann sa m di nou? Aprè 2 jou travay an atelye, donk travay sa ki te batize Kongrè Lwizyàn, fè chwa 2 ekonomis Fritz Jean kòm prezidan pwovizwa pou tranzisyon an. Bon, m pa ka konprann la menm, m vin confuse frè e sè. Òganizatè yo, ebyen nan jou yo la, yo ap gen pou bay yon konferans pou laprès pou prezante solisyon yo adopte a. Selon dènye enfo, ebyen, Akò Montana a ap reprezante pa Enrino Destinob, yon enfo ki rejte pa Konsèy Nasyonal Tranzisyon an de Akò Montana ki deklare li pat voye moun nan somè Lwizyàn. Donk bagay la gentan kòmanse an 2 grenn gòch la, frè e sè byeneme. Aprè desizyon sa, Fritz Jean pral twite pou l reponn e di, Nou salye tout inisyativ ayisyen k ap pran anndan peyi a tankou deyò peyi a pou jwenn yon konsansis nasyonal k ap pèmèt nou rive nan bout kriz la. Kòm yon aktè nan Montana, m ap kontinye travay pou aboutisman pwosesis la e rive nan tranzisyon koupe fache. Viv Ayiti! Donk, Kongrè Lwizyàn nan chwazi Fritz Jean, tandiske Penn li menm ak Montana antann yo otou de yon konsèy prezidansyèl 5 manm, Montana ap eli prezidan, epi Penn avèk sosyete sivil la ap chwazi 4 lòt manm konsèy prezidansyèl la. Èske n tande de koze, frèzesè? Fòk mwen di nou tou, gwoup moun sa yo ki mete Fritz Jean kòm prezidan, se yon gwoup politisyen ki reprezante pa 9 akò, nan tèt kole ak kèk grenn dyaspora nan Lwizyàn, nan peyi Lèzetazini Damerik, ki te patisipe nan somè ki rele Somè Inite Nasyonal, yo chwazi l pou l vin dirije peyi a nan yon tranzisyon ansanm avèk premye minis ki rele Myriam Fethière. E m ap raple w se te ekonomis Fritz Jean sa, chanm depite a pa t vote pou l te premye minis, lè sa a se te Privè ki te prezidan pwovizwa. Atò, kounye a la frèzesè, yon gwoup moun chwazi monte Lwizyàn. Èske w wè de derespektan nan yon peyi? Yon gwoup moun chwazi monte Lwizyàn, pa gen pwoblèm. N al fè kongrè, pa gen pwoblèm. Nou batize kongrè nou Somè Inite Nasyonal. Non, sa se pa yon somè inite nasyonal la. Non, ce n'est pas un sommet d'unité nationale. Sa son somè inite entènasyonal. Nasyonal se an Ayiti, entènasyonal se Ozetazini Damerik. Bon, genlè Fritz Jean se... Poukisa yo pa t tou enstale Lwizyàn, mesye? Frè e sè byeneme, m poko janm konprann paske peyi a lage 6 prezidan aktyèlman. Ayiti gen 6 prezidan. Bon, frè e sè byeneme, admeton ke Fritz Jean li menm, li se prezidan dyaspora. You understand? Fritz Jean se prezidan dyaspora, li se prezidan Somè Inite Nasyonal la. Donk kounya la, moun Penn ansanm avèk Montana sosyete sivil pral chwazi pou fè pati de kolèj 5 manm lan. Donk 5 prezidan sa yo, kòm etan done peyi a gen 10 depatman, yo chak ap pran 2 depatman. Donk frè e sè byeneme, aktyèlman la nan jou k ap vini yo, m poko konnen kiyès ki pral prezidan m. M poko konnen kiyès ki pral prezidan m. Donk ou ka sezi wè, donk nan jou k ap vini yo la, e 2 depatman fè yon sèl, ou wè sa m di w la se menm jan yon sikonskripsyon ki genyen 2 komin, ki gen yon depite, ki gen yon depite, ebyen nan jou k ap vini yo la, w ap sezi wè, e 2 depatman gen yon prezidan, pase son kolèj 5 manm, donk chak manm yo ap gen 2 depatman sou kont yo. Gade prezidan k pral gen nan peyi, kòm etan done yon grenn prezidan pa ka jere ti sa a, yon grenn prezidan pa ka jere Ayiti, ebyen nou fè l 6 prezidan, yon prezidan pou dyaspora, epi 5 prezidan, chak ap gen 2 depatman anba men yo. Èske w wè de rans nan peyi? Sa vle di se pou sa nou touye yon prezidan. Se pou sa nou pa vle eleksyon fèt nan peyi a. M poko janm wè nasyon renmen fè demagoji konsa pase Ayisyen. E m ap raple m dènyeman gon gwo avoka, gwo politisyen ki di w konsa, an nou tout pote boure nan palè nasyonal, n ap met Jovenel deyò, epi moun ki chita anvan se li menm k ap prezidan. Èske w wè de rans? E tandiske nou di nou gon konstitisyon. Nou di nou gon konstitisyon. Pa janm gen konstitisyon vre nan peyi Dayiti. Pa gen, paske si te gen konstitisyon, frè e sè byeneme, nou t ap konnen, prezidan sa monte tèl dat, li sipoze ale tèl dat, epi eleksyon dwe fèt rapid rapid pou ke gon lòt gouvèneman kapab monte. Pa genyen konstitisyon vre. Jounen jodi a nou nan dosye akò, kolèj 5 manm, manm tranzisyon, sesi sela, agoch adwat. Men kounye a dyaspora li menm li monte Lwizyàn, y al mete prezidan pa l. Donk m poko konn ki kote l pral enstale, si se nan palè, si se Lwizyàn, si se nan somè a, m poko konnen frèzesè, m pako konnen bagay konsa. Men de tout fason, dyaspora ansanm avèk reprezantan 9 akò yo, ebyen kisa yo fè yo menm, yo di men prezidan yo ki pral dirije Ayiti, ki pral retire Ayiti nan kriz. Tandike, Penn Queen li menm ansanm avèk Montana, dènyèman la osi yon pwotokòl dakò frèzesè, yo di n ap fè yon kolèj 5 manm. Donk m ap genyen, w ap genyen, nou tout ap genyen. Nou chak ap gen ti prezidan nou anba zèl nou. Ala traka pou lave kay tè mesye. Gato Ayiti a gwo wi frèzesè. Si w wè nèg yo ka fè yon bagay konsa nan peyi a. Donk, prezidan sa a, ebyen, reprezantan 9 akò ansanm avèk dyaspora chwazi, yo tou chwazi l ansanm avèk premye minis li. Sa vle di Ariel pral gade nou nan je konsa pou l ba nou pouvwa epi vini enstale prezidan nou, enstale premye minis. Eeh! Gade yon 7 fevriye k ap rapwoche mesye. Bagay yo pa piti, bagay yo konplike frèzesè byeneme. Gade yon peyi. Non m poko janm sezi konsa. Atò se konsa nou deside fè peyi a menm. Ou menm k ap viv nan peyi aletranje, yon seri de demagoji ou pa sipoze patisipe ladan yo. Ou ap viv nan gran peyi depi 15, 20 tan, ou wè kòman yon administrasyon mache, ou wè kòman peyi fonksyone, ou wè kòman yon sistèm etabli. Donk ou menm ou vini ou koute politisyen pa bò isit, politisyen souf nan tchou, restavèk, esklav volontè ki pral fè w fè makak. Men kounye a la frèzesè byeneme, nou pral gen 6 prezidan nan yon peyi. 6 prezidan, kòmsa, 6 prezidan nan yon peyi. Atò se pou sa nou te touye prezidan an, nou di imedyatman l fin ale, li menm li pa ka jere, nou menm nou kapab jere. N ap mete sekirite. Jiskaprezan, ensekirite a vin pi rèd nan dèyè nou, grangou nan dengwenn nou, lamizè nan dengwenn nou. Èske w wè de koze nan peyi? Kounye a n pral gen 6 prezidan. Bon, m poko konn kiyès k ap rive nan palè anvan, paske bagay la pral konplike. Ay nèg yo souvan, yo toujou ap batay, yo vle prezidan, yo vle prezidan. Se jis pou kapab antre chita nan palè. Paske nou gon ekip dirijan ki genyen mantalite pòv. Ou ka wè moun nan gen lajan, l gen bèl rad, li gen machin epi l pòv. Mantal li. Espri l pòv frèzesè byeneme. L pa ka reflechi soti la rive la. Paske son seri de moun ki just bezwen al chita sou chèz boure pou yo prezidan. Rele yo prezidan se tit la sèlman yo pote men yo pa prezidan vre. Pa gen okenn desizyon yo ka pran. Sèvèl yo gentan griye deja. Pa gen okenn desizyon se just al chita nan plas la di w se prezidan men ou pa gen anyen ki revwa ansanm avèk prezidan. Ki pral pwouve vrèman ke w son prezidan. Donk frè e sè byeneme, men jounen jodi a n fin touye prezidan, nou pa ka fè eleksyon, nou vin pi mal, peyi tonbe nan kriz epi kounye a la nou gen 6 prezidan nou pral enstale. Donk chak prezidan sa yo fò yo gen kòtèj yo, chak prezidan sa yo fò yo gen kabinè yo frè e sè, chak prezidan sa yo fò yo gen biwo premyè dam, you understand, chak prezidan sa yo fò yo gen konbyen sekirite k ap wiyou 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 ansanm avè yo nan lari a. Prezidan sa yo lè y ap soti fò yo gen pèdiyèm, fò yo al rankontre ansanm avèk de gwo otorite nan kominote entènasyonal, donk se lajan k ap depanse frè e sè, ala traka pou lave kay tè, epi peyi pòv. Non, fò peyi a ta pòv vre, paske gen twòp souf nan tchou. Antouka, peyi nou pou nou, degaje nou, met prezidan. Alafen, si nou wè bagay la pa ka mache konsa, ke nou tout nonmen tèt nou, nou just prezidan, paske frè e sè pou just rete lakay ou konsa, ou leve yon maten, ou pa konn kote moun nan soti, epi ou tande yo di w li prezidan. Ou just ret lakay ou, ou pa tande moun nan te konn fè diskou, pa konn ki loray ki kale li, just li pull up sou ou yon maten epi l prezidan. Prezidan Dayiti. Ou pa konn moun nan, ou pa konn pwojè l, ou pa konn sa l te fè nan lavi l, ou pa konn kòman l fè gen lajan, li just prezidan. Sa vle di dosye eleksyon an nou pa pral nan bagay konsa. Dosye eleksyon sa pa enterese nou. Donk, se bagay ki tou pare, se nan koripsyon an nou pi fò. Menm si w wè gon nèg ki chita la k ap ekri lwa, ou pa dwe fè sesi, ou dwe fè sela, premye moun ki vyole lwa a se li menm. Paske an Ayiti, yo ekri lwa pou malere ak malerèz, men gwo boujwa k ap vòlè, nèg k ap kase fèy kouvri sa, nèg k ap detounen lajan Leta nan peyi a, ou pa janm tande gon lwa. Ou pa janm tande yo anba kòd, yo ap vòlè frè e sè byeneme, yo met kran nan boul figi w, yo ap vòlè, yo pwouve w ke yo vòlè, e lè yo fin vòlè a frè e sè byeneme, avèk divès agiman yo pwouve w yo gen rezon pou yo vòlè. Tandike yon malerèz li menm ki vòlè yon rejim bannann pou l bay pitit li manje, lè l wè lapolis ap lage. Antouka, bagay yo tèt anba. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a. Bon, m al nan antèman, bagay la tris. Depi lè sa, frè e sè, Fò m di nou aprè antèman an, m ap poze tèt mwen kesyon, èske m pral nan antèman lè yon gran chèf mouri ankò? Non. Polisye a manke tire nou nan simityè a tou, nou manke antere menm jou ansanm avèk moun nou te vin nan antèman an. Ann swiv videyo sa ansanm. Mezanmi, ou kwè polisye a e pa tire l bliye tire mezanmi? Frè e sè byeneme, gon seri de polisye ki bliye tire vre, pa manti non, paske yo tèlman soti nan akademi lontan epi yo pa fè pratik, yo vin bliye tire. Bon, ou voye 5 polisye konsa nan yon operasyon. Ou pa wè w pèdi yo? Ou pèdi yo depi w lagan. Gad jan l kenbe zam nan pou l tire anlè. Bon moun manke pran bal. E sa k ap pase lòd la k anraje nèt. Antouka, mwen lè m di nou peyi a malad jouk nan zo a nou dwe panse se blag. Frè e sè byeneme, lapolis nan Wanament nan depatman Nòdès pwosede arestasyon yè samdi 15 janvye a Carvens Lafontant. ki genyen sèlman 24 lane, nan moman ki t ap eseye brake yon mezon transfè, lapolis arete l ak yon zam nan men l. Rive l rive nan komisarya a, jounalis ansanm avèk lapolis t ap poze l kesyon, mande l ki kote l jwenn zam sa, ann tande kisa l te reponn. Kòman w rele? Ou rele Carvens Lafontant, ki laj ou? 24 an. 24 an. Moun ki zòn ou ye? Bon, m ka di antre de, m se moun ni Pòtoprens ni Wanament. Ou se moun Pòtoprens, moun Wanament. Ki zòn ou soti Pòtoprens? Bon, alò lè m pa konn zòn, paske lè m te Pòtoprens se nan sant m te ye. Te nan sant Pòtoprens? Sant dakèy. Sant dakèy. E lè w sot nan sant dakèy? Bon, lè m sot nan sant dakèy. M vin ale Pòtay Leyogàn. Ou te Pòtay Leyogàn. Men popilasyon an ba ou la, ou t al fon bwakaj nan yon biznis, yo gon zam yo pran nan men w. Kote ou jwenn zam sa? Ok, zam sa, se yon zanmi m ke mwen leve ansanm avè l nan sant dakèy Kafou. Misye ki rele Ti Chawony. Epi, m te al lakay li, m t al wè l, m te vòlè zam nan. Misye te nan sant dakèy ou di rele Ti Chawony? Yo rele Luckson, vrèman non l. Men yo konn non gang li se Ti Chawony. Ok. Non gang li se Ti Chawony. Ok. Mentnan w al lakay misye, ou vòlè zam nan, misye pa konnen? Ya, misye pa konnen. E di misye se nan, ou di misye nan ki baz li ye li menm? Yeah, misye nan 5 segonn. Nan 5 segonn, Vilaj de Dye? Vwala. E di ou menm ou konn al anndan vilaj? Wi, klè m konn al anndan. Ou fè pati de baz 5 segonn? Bon, m pa fè pati de baz 5 segonn. M gon bon zanmi m ki nan baz 5 segonn. M pa fè pati de gang 5 segonn. Men ou gen relasyon avèk baz la? M gen relasyon avèk zanmi m nan. Kòman zanmi w nan rele? Ti Chawony. E nan ki gang ou fonksyone Pòtoprens? Zanman m pa fonksyone nan oken gang. Je suis seul. Ayayay! Hey! Fransè ki paw frèzesè. Misye pa gen tan pou l di je suis non. Je suis seul. Je suis seul. Nou mele wi. Vòlè zuzu. Ann kontinye non chèf la. E ou vin Wanament la, ou sou konbyen bwakaj ou ye Wanament? M vin Wanament sa fè yon lòt, sa fè dezyèm tantativ de brakaj. Kiyès ki te mennen w Wanament? Wanament pa gen okenn moun, tout fanmi m Wanament. Kiyès ki fanmi w Wanament la? La fanmi Sen Jis, Michel, Doktè James, Sen Estim, tout moun sa yo fanmi m. Enfòmasyon yo fè, ki revele fè konprann ke ou genyen yon tonton w ou t ap travay avè l, ou t al tante pou te fizye l nan biznis li, ki se yon medsen. Sa se yon fo, sa se yon fos enfòmasyon. Moun ki ba l, moun ki bay enfòmasyon sa. Men tonton w ta t al depoze plent dcpj pou ou? Moun ki bay enfòmasyon sa se yon fos enfòmasyon. M gen yon tonton m ki rele Angelo. Misye. Angelo kisa? Angelo Saint Juste. Medsen l ye? Non, misye pa medsen. Misye se yon biznisman. M te di m ap kidnape yon pitit li. Kounye a epi, misye te rele dcpj, li di li pral depoze plent dcpj. Mwen menm pèsonèlman, m pote tèt mwen bay dcpj nan selil kont anlèvman, m te pote tèt mwen, m t al bay tout enfòmasyon, tout detay yo. E pou ki rezon w ta pral kidnape pitit tonton w nan? Pou l te ka ba w kòb oubyen pou ki rezon? Jis on emosyon pa erè. Pa erè. Waw! C'est quoi l'histoire? Kòman w ta pral kidnape l pa emosyon, pa erè? Ki koze sa frèzesè? He! Ala de koze papa! Ala traka pou lave kay tè! Nèg la rale zam, zam pat gen bal epi yo lonje kòb ba ou etc. Ou wè de koze, bon depi sou figi l vre ou tou wè misye pran chaplèt pou pa chape, ase figi l tankou figi moun, te gon match ki t ap fèt epi gon pete kouri epi yo pase sou figi l. Nou konprann? Men, èske w te arive fè tantativ nan biznis lan? Menm youn. E dilè a, lè w te rive dilè a? Jis dilè, m te Wanament samdi, m jis al dilè, m t al wè, m t al gad biznis lan. Kòm se biznis tonton m, m te pase vizite. Men lè w rive anndan enfòmasyon fè kwè gen yon moun ou te rale zam sou li? Vwala, lè m rive, gen Léonce ki se ekonomis konpayi an. Kounye a m ta zam nan epi m rale l. Kounye a m ba l respè, m di a w konnen patnè m wi sa k gen la, epi l di m anfòm, m di sa k gen la, li di m pa gen anyen. Epi menm li menm, li pran moto epi m di l vin al depoze m, vin al depoze m. Pandan w rale zam sou li, li depoze w? Kounye a, non m pa rale zam. Lè m vini a zam nan, li wè zam nan. Nou bay respè, nou pale. Kounye a epi m met zam nan nan valiz mwen, epi li te sèvi m temwen, epi menm li menm li vin al depoze m e anba. Lè m rive m ba l respè, m di konsa, m di a, m di pa di pèsòn moun si m te vin la. Sa sèl. Ok. E se ou menm ki te. Lè w di pa di pèsòn moun nan. Sa di m pa di tonton m kòmsi m te vin dilè la, sa w konprann. Ou pa t gen pwojè pou te fizye doktè Evens? Doktè Saint-Just, m pa gen okenn pwojè, m pa gen okenn pwojè m fizye pèsòn moun. Paske m pa yon vyolan. Ki premye brakaj ou fè Wanament? Ok, premye brakaj la se yon brakaj ki fèt, je crois que c'est Kalvè, nan yon ti biwo transfè. M kwè ke tou a te evalye a yon 50 mil goud ki se te madi pase. Ou te pran 50 mil goud ladan l? 50 mil goud madi. E lè w fin pran kòb sa, ou rete fonksyone nan Wanament oubyen sa w fè? M te tou ale, m te vin pran moto m ale Okap, aprè sa m te moute Pòtoprens nan landemen. E kounye a, de, ou jodi an w al fè yon brakaj nan lòt mezon transfè. Wi. Depi kilè w nan vil la? Ok, m vini yè, m vini nan wotasyon. Wotasyon antre isit a 2 zè di maten, m tou dòmi nan konpayi wotasyon an. E epi vè 6 zè, epi m konnen kòm m konn Wanament, vè 6 zè m fè ti mache, m fè lè, m fè lè, epi m al fè tantativ de brakaj nan lòt bank lan, lòt bank lan ki se nan Gaya. Epi m fè brakaj la, epi lè m rive, yeah, lè m rive m rale zam nan sou dam nan, lè m rive m rale zam nan sou dam nan, epi dam nan pè, epi dam nan pran kòb la l ban mwen. Epi devan dam nan m fouye zam nan, la m konnen li pa gen ni bal ni anyen. Epi m fouye zam nan nan valiz mwen, epi m ba dam nan do m prale. Epi kan m rive pi devan, jis ke li bare vòlè, epi m jis tou kanpe. Epi pil moun zòn yo sène m, epi yo kòmanse bat mwen, epi yo fouye valiz lan, yo pran telefòn mwen, tout sa k te nan men m, tout bagay. Vwala, alò lè m rive maten an, kontwòl transfè a, se lè m rive, m jis di dam nan si l pa gen MoneyGram. Epi dam nan di m wi, dam nan di m wi li gen MoneyGram, kounye a m di konbyen to de chanj lan ye? Kounye a dam nan di m to de chanj lan tan, kounye a m di a bon si to de chanj, m di si to de chanj lan tan, m di pèsonèlman talè m ap vini. Apre sa m fè yon ti deplase, m fè yon ti deplase, apre sa lè m retounen, m vin jwenn biwo transfè a gen 2 moun ki vin pran sèvis. Kounye a etandone ke 2 moun vin, etandone ke 2 moun vin pran sèvis, epi m tann, m tann 2 moun sa yo k ap pran sèvis lan, apre sa lè 2 moun yo fin soti, epi. M antre. Poukisa se djòb sa w chwazi fè pou viv? Jèn gason, 24 lane. Antanke jèn gason, 24 an. E ou plen fanmi Wanament? M plen fanmi Wanament, m gen 24 an. M son gran mizisyen. Pale pi fò. M son gran mizisyen. M se aranjè, pou batri, pou pèkisyon, m jwe nan gran gospel Pòtoprens. M fè yon pakèt gwo bagay. M travay Wanament deja, m konpayi responsab lojistik. Ou gen tout bèl metye sa yo pou chwazi nan bagay sa yo. M te lekòl, kolèj Jòj Milè. Men si m ka di men ki rezon, men ki rezon ki fè m fè sa, se yon bagay ke, se, se, Avèk ki santiman? Kòman w fè rive la yo? C'est une chose mystérieuse. E kòman w fè rive la? Ki santiman, jounen jodi a, fanmi w, zanmi w, kondisip ou, k ap gade w, y ap arete w nan brakaj, nan vòlè? Bon, jodi a, si tout fanmi m, zanmi m ap gade m, sa k te kondisip mwen, sa k ap travay menm kote avè m, bon, jis sa m ka di, se jis lavi. Bon, lè w pa dwat, lè w fè yon bagay ki mal, se nòmal ke pou lajistis avèk lapolis fè travay li. Alò jodi a, m nan men lajistis, m nan men lapolis, ke ni lajistis ni lapolis fè travay. Dayè m konnen ke m ap pran prizon e m ap mouri, pe enpòt sa k vini an. M panse ke kondisip yo k ap gade m, yo p ap fyè de mwen, fanmi m tou p ap fyè de mwen. Ou konnen si w ko. E mwen menm tou, antanke yon jèn gason, tout rèv mwen se te yon avo, yon jiris pou ede lèzayisyen a garanti lè dwa. M pa fyè, m jis pral fè prizon, m jis pral. Ayayay, se moun sa yo wi yo rele vòlè konsyan. Ala traka papa. Gen pwoblèm wi nan peyi pa bò isit. Lavi fò sesi, lavi fò sela, lavi fò se lòt bò. Humm, ala traka pou lavi. Lavi gen chay pou l pote. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Ban m di nou byen. Aprè lapolis nan Jamayik fin mare ansyen senatè John Joel Joseph, yon sispèk kle nan touye prezidan, Ebyen, pòtpawòl fòs lòd polis Jamayik la deklare John Joel Joseph te arete nan vandredi e ansanm avèk 3 manb fanmi li, pa inite polis anti-teyoris ak krim òganize pou divès akizasyon ki lye ak imigrasyon. Chèf polis la di tou, yo an kontak ansanm avèk otorite ayisyèn yo e yo an kontak tou ansanm avèk FBI ki enterese anpil ak afè a. John Joel Joseph ak fanmi li pral tradui devan jistis pou konnen ki bò yo ap voye yo. Minis jistis la Bertho Dorcé deklare nan yon entèvyou avèk Wall Street Journal, li di gouvènman ayisyen an ta pral mande Jamayik pou ekstrade John Joel Joseph nan peyi Dayiti wi. Sak fè nou pa mande l se paske nan peyi Dayiti gen twòp ensekirite. Ou minis jistis, Ayiti gen twòp ensekirite ki fè w pa mande l. Ki istwa sa frèzesè byeneme? Mwen lè m di nou, nou gon seri de dirijan odasye pase yo pa gen, nou dwe panse se blag. Se nòmal kounye a la, pou John Joel Joseph t ap gade, li wè se Bertho Dorcé k ap siyen papye voye Jamayik pou al chèche l pou l vin jije nan peyi Dayiti. Lè John Joel desann, li t ap di, Bertho, sa w fè konsa, ou genlè bliye. Ou genlè bliye si nou te planifye, n konn ba yo, m konnen w te nan dwòg ou te pran prizon. Fè respè w non, ou pa diy menn pou w ap vin fè sa la. Ou konnen se menm nou menm nan. Ou pa ka blaze m konsa chèf la. Ou pa ka ap fè yon bagay konsa. Ebyen, aprè minis jistis la fin di, se akoz de ensekirite ki fè peyi Dayiti pa t mande pou ekstrade l pa bò isit. E non sèlman sa tou, peyi Dayiti se li menm ki pi pòv nan rejyon an. Li preferab pou ke Lèzetazini kenbe l pito. Li preferab pou ke Lèzetazini Damerik kenbe l pito. Mwen lè m di nou Jovenel kwoke nan gòj, nou dwe panse se blag. Non l pa blag, e l te di l, l ap kwoke nan gòj yo, l kwoke nan gòj yo pou tout bon. Donk, etandike yè, Premye minis Ariel Henry fè yon tweet li di w konsa, li rejwi akoz de 2 nouvo arestasyon sa yo, mesye sa yo ki sispèk nan touye prezidan, yo p ap ka chape anba zye lajistis nan gouvènman l lan. Epi pou Bertho Dorcé di m konsa se akoz ensekirite ki fè yo pa t mande John Joel Joseph. Ala traka pou lave kay te frè e sè byeneme nou mele anba men dirijan pa bò isit. Men nan ki nivo nèg yo kriminèl e se pa pou 100 rezon tou. Si Ariel te konnen te gon sistèm jidisyè ki te kanpe. Se pat yon ekip bann jij kowonpi, bann ti vòlè, ti visye restavèk yo te ye. Li pa tap menm gen kran menm non aprè asasina pou l tap mande pòs premye minis paske l konnen ki sa k tap vin pou li. Se paske l gentan konnen tout jij ki la se menm yo menm, menm vòlè, menm asasen, menm kase fèy kouvri sa, menm moun k ap fè skal yo se menm yo menm nan. E se pa pou 100 rezon frèzesè byeneme w ap toujou wè y ap chèche yon ekip bann entatad met nan tèt peyi a. Yon seri de nèg k ap pipi poupou twalèt sou yo, pran pòz yo fè azaymè poutan tèt yo la e twalèt yo ap twalèt sou yo sèlman. Donk, w ap toujou wè yo vini avèk de mèt mesèn pou mete dirije, pase moun sa yo, yo gentan pèdi divès kwomozòm deja. Donk, Ariel Henry aktyèlman la k ap pran pòz li fou, k ap pran pòz li pa sonje anyen pou l pa peye dwa mache. Si l te konnen te gon sistèm jidisyè k te kanpe, jij yo se pa t yon ekip bann ti vòlè, ti visye, ti asasen, ti grangou yo te ye, an n pale avè yo frèzesè. Fò n pale avè yo, fò n fè yo pran men yo paske an venteyinyèm syèk pou prezidan mouri epi kounye a se Lèzetazini ki pral fè jijman, se li menm k ap fè dosye avanse, tandi ke w la ou di w jij w ap touche lajan leta, ou jij vre? Non ou pa jij, ou son rèstavèk, ou son rès moun. Ou son rès moun. Ou pa jij vre. Donk kot onè a, kot respè a? Hein? Kot onètete a? Kote l? Lè ke ou nan yon peyi, yon nèg ki te nan prizon pou dwòg epi l minis jistis. Tout skandal sa w wè k gen nan peyi a, Premye minis nou an gen tan pou l te bay eksplikasyon soti nòt di l pa sonje, l pa t ap menm gen tan pou l ekri yon bagay konsa. Se paske jij ki nan peyi a se yon ekip bann souf nan tchou restavèk esklav volontè, yon ekip bann pwostitye lajistis. Menm jan nou wè gen pwostitye politik, gen pwostitye lajistis tou. S on seri de jij k ap pandje frèzesè, k ap bese pran kle machin, wè sa m di w la, jwenn ti kòb nan dosye fè skal. Men pa gen anyen k serye vre yo ap jere nan non lajistis. Se bè yo vin fè pou ranmase pakèt yo yo ale, apre sa pou yo di w te gen pèsekisyon. Pèsekisyon nan kisa? Nan vòlè? Nan kase fèy kouvri sa w t ap jwenn pèsekisyon an? Ala traka pou lave kay tè papa. Se paske nou pa onèt ki fè w wè. PM gen tan pou l soti nan paske si l te konnen lajistis se te yon enstitisyon ki endepandan, pa gen pyès moun ki ka chape anba zye l, li pa t ap menm gen tan pou l rive nan tèt peyi, ou wè sa m di w la, pou l ap fè deklarasyon, fè ti twit ap di l rejwi, li t ap gen tan nan poto deja pou l bay eksplikasyon ki sa l t ap di ansanm avèk asasen, ki sa asasen an te vin fè lakay ou apre 4 mwa, e l vin lakay ou pandan 2 fwa. Poukisa lè prezidan fin mouri, Badio rele w kareman l di w ede m, fè m kite peyi paske mèsenè pran nan pyèj, poukisa se ou yo rele? Se paske l konnen jij yo son ekip bann ti visye ti grangou, depi yo ba yo ti kòb, donk te gen manda dèyè m ba yo ti kòb m di w fèmen sa, donk jij yo menm se biznis yo vin fè, wè sa m di w la, se pandje yo al pandje devan ministè a paske son bann pwostitiye lajistis yo ye. E tèlman bagay la di, tèlman yo fè krey andedan ministè a, l fout pran dife nan men yo. Li pran dife nan men yo. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou ka konprann nan ki nivo nèg pa bò isit pa onèt. Bon, sa yo gen yo ap depale konsa. Se paske pa gen ensekirite nan peyi a. Bon, pa gen ensekirite pou ret minis jistis. Ha? Se kwa listwa? Pa gen sekirite, se paske peyi a pòv, men ki mòd de eksplikasyon sa frè e sè? Se paske peyi pòv, se paske gen ensekirite ki fè yo pa voye John Joel Joseph, ki fè gouvènman pa mande l, akoz de ensekirite avèk peyi a k pòv frè e sè. Akoz de ensekirite ak peyi a ki pòv, ki fè gouvènman pa t mande Jamayik pou voye John Joel Joseph. Tandiske epi Ariel li menm pral twite pou l di w sou gouvènman l lan pa gen moun k ap chape anba zye lajistis. Kòman fè l te chape anba zye lajistis peyi Dayiti l gen tan al tonbe Jamayik? PM? Mwen ki te mete l nan bato? Mwen ki te fè paspò yo? Antouka, mwen lè m di nou Ayiti se la repiblik dè koken, sèl vòlè vre k ap rete, nou dwe panse se blag. Nou pa wè se vòlè sèlman k nan peyi a. Yon ekip bann dirijan malonèt, sankoutcha, asasen. Men, ede m konprann sa k ap pase. Kòman nou santi nou devan lemond? Atò lè n rive yon kote, nou prezante tèt nou antanke minis jistis, nou prezante tèt nou antanke premye minis, nou prezante tèt nou antanke minis. Paske franchman, gon pòs ke ou okipe, Lè w ap gade kòman peyi a ye, fò ta tchway pou ranje chita w avan w al pale sou moun. Paske son seri de moun frè e sè byeneme jan ke m eksplike nou, mantalite yo pòv, yo just bezwen pòs la men se pa anyen k serye yo ap vin fè. Paske se mete yo mete yo ladan, yo pa gen okenn kapasite pou li. Donk mete yo mete yo ladan se travay bòs yo yo vin fè. Paske si w wè DG PNHK ap envite moun a la plaj tandi ke l poko janm debake nan sid pou l envite nou a la plaj tou, epi se nan nò l envite nou nan plaj, se paske tout bòs li yo se nan nò yo gen plaj, se la l bezwen met sekirite paske fò l sekirize ti milat, met polisye sou tout wout la lè yo pral nan plaj lè dimanch. Tandi ke malere ak malerèz k ap pase nan sid, k ap vin chache lavi, tout jounen y ap mouri pa bal nan tèt nan Matisan. E tandi ke w tande gen 16 mil polisye. Bon, bagay la konplike. Si n ta kòmanse pale de pwoblèm peyi Dayiti, franchman, jounen ap twò piti, frè e sè byeneme. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Medam, matmwazèl e mesye, sa se lè pastè a fòse w marye, wi, ak youn nan ti fanm li t ap plimen nan legliz la. Ann swiv videyo sa ansanm. Sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera. Ala traka papa bon sa pastè genyen l kouri konsa. Ebyen se menm sa ki konn pase frèzesè byeneme, lè pastè a gen ti fanm ni epi l fòse w marye, apre sa l di w tifi a vyèj. Pastè de no jou tèlman magouyè, frèzesè byeneme, nan jou pase yo, lè w pastè kanpe l preche, Hein? Ou wè moun nan gon pwisans, moun nan gon senserite lakay li. Jounen jodi a depi ou pral nan teyoloji yo tou di w, ah, nan teyoloji pitit moun ou bezwen plimen. Vòlè w pral vòlè lajan ofrann. Sa vle di nou vin toutouni, nou vin san respè, nou san diyite. Antouka, Eeeee! Mwen dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon èske pastè ayisyen yo, yo pa gon syèl apa yo pral mete yo. Paske franchman, bagay yon ti jan tèt anba nan men nou. Jan m toujou renmen di l, Ayiti diktati se la pèl dè zanti, Ayiti demokrasi se la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete, ki vivra vèra, ki moura kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco. N ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir, à la prochaine, babay. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Au revoir.